Hip hop li ye. Avan ou fè on zanmi konfyans, fòk ou reflechi. Avan ou livre w bay zanmi, chèche konn de li. Lènmi yon moun pa tiye l fasil. Se zanmi w ki toujou jete w fasil. Pafwa ou wè moun ap kriye nan avè w. E poutan son male soufle avè w. Ki moun pou m fè konfyans? W ap mache di lòt moun mwen ti. Ki moun pou m fè konfyans? Tout sa m genyen, tout se pou li. Ki moun pou m fè konfyans? Ey, ey, mwen non fè konfyans la. Se li k an danje pou demen. Moun nan vin tou pre avè w. Se li k ap si yo L ap si yo demen souvan se o avè l ou t ap vann bòlèt. Vye yon moun de nos jours. Ok. Yo, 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 ak gen la men. Yo, m mete w kanpe, men sa gen, papa. Monchè, e pa fòt mwen non, men m te gon bagay m t al tcheke anvan, men sa gen. Ou ap tann mwen lontan la, men. Anpil, monchè, bon depi lè m te rele w. Tèt chaje, men. Yo, m vin a bagay la pou ou la, men. Kòman sa ye? Monchè, bagay la, men on ti kras pou mete, men. On ti kras, depi w mete l nan dlo oubyen nan ji, men. Epi, on ti kal pou mete. Sa vle di, depi w fin ba li l la, men, 2 zèdtan, moun nan pa konn sa k ap pase, baz. On ti kal pou mete. Sa vle di si m mete l la, men. Ou pa ka met tout sa non, papa. Non, m konnen, monchè. Alò sa w ka tchwe pitit moun yo wi, frè. On ti kal pou mete nan dlo oubyen nan yon ji, men, yo. Kite sa la toujou, men. Apre sa, sa k gen, men? Kòman ti dam dèyè a te ye, men? Sa k te nan lòt vil la, sa k gen? Monchè, m pa tande l non, pou byen di w, m pa tande l, men, men, ou konnen. Tèt chaje, men. M gen nan tèt mwen, m gen plan pou m al wè l, men. An, w ap vire dèyè a? Ya, ou konnen, bon, m pa tande li, m ap gade m wè ki moun. Si m ka rekòmanse avèk manzè ou pa, men, m pa gade. An, ebyen, e sa l ye, men, jere ba yo, men. Sa vle di ou di m la, men, bon, mwen. Ou di m depi m mete on ti kras, monchè, on ti kal pou mete, baz. Bagay sa e mwen k pou t al mete l pou bagay sa yo m pa ka la, wi, frè m. On ti kal pou mete. Kounya ou pral di m konsa ou pral fè sa kouzin. Non, monchè. Tchip m ap tchip, frè. Tchip m ap tchip. Monchè, m remèsye w anpil, men. Non, monchè. Yo jere sa, men. Pase pi gwo. Mete m nan zen bagay sa yo, men. M pa vle gen pwoblèm non, papa. Bon, bagay sa yo nou fè yo deja, men. Enben, ok, frè. Premye kou a pa t rate, m pa kwè sa ka rate. Yo, enben sa m ap fè. Mwen m lage, frè. Monchè, pa gen pwoblèm non, men. Yeah. Ou mèt lage w, men. On love, respect. Sa pa cho, men. Se sa. M va jere kouzin. Mwen, on ti priz 2 zèdtan, m ap fout li 4 èdtan, m ap ba l 2 priz. Kouzin a nou de. Cheri, sa k pase la? Kote w pral la? Kòman kote m prale an? Oh. Sa k pase cheri? Sa m fè w cheri? Kote w pral la? Tout pale m pale ansanm avè w pa janm ka konprann mwen. Mwen menm ansanm avè w nou pa ka fè vi. Bebe pa fè sa cheri. Pale nou ka pale. Cheri nou ka pale cheri. Poukisa w ap fè sa? Kanpe w, kanpe w. Ok? Mwen gentan gen moun mwen. Cheri ou pa renmen m ankò? Talè la m pral deplase la k ap vin chache m. Ou pa renmen m ankò bebe? Wi, kiyès sa? Se mwen Nelly. Oh, rantre non. Alò? Oh, kòman w ye la? Mwen byen. Chita non, pase chita. Ok. Kòman w ye la? Mwen anfòm gras Bondye, e ou menm? Mwen tout bon anfòm mwen, ou konnen. Sa regle menm? Ou konnen n ap gade. Ki mirak ou pase isi a jodi a? Ou konnen bagay la gou nèt, menm si w pa wè m. Ok, ok, m konn sa. Bon, matant m byen bezwen w la wi. Se vre? Wi. Wi, pale avè m nan. Bon, ou konn kòman bagay yo ye, ou konnen deja. Lè Dèlo t ap pati a, se mwen menm ke l te pran pou l t al rete avèk madanm li lòtbò an. Bon, ou menm kòm se manman Dèlo ou ye, e ou se matant mwen, m panse ke m pa ka rete pou m pa esplike w sa k ap pase. Non, m pa renmen w ankò. Cheri pa fè sa silvouplè. Non. Woy, sot sou mwen. Cheri silvouplè. Non. M gentan gen moun mwen talè la k pral rele m pral deplase. Cheri tanpri, tanpri. Ooh, chèche yon moun. Tanpri cheri. Chèche yon moun ki ap bwè kleren menm jan ansanm avè w, ki ap dòmi deyò menm jan ansanm avè w, pou w ka fè vi ansanm avè l. Mwen menm se pa jan de vi sa yo m renmen. M ap chanje, m ap chanje cheri. Al met malèt la la silvouplè cheri. Trankil. Bebe. Please. Kisa w vle m fè? M ap met ajenou. Kisa w vle m fè? M ap chanje pou ou cheri. W ap chanje pou mwen? M ap chanje pou ou cheri. Se jodi a m ap mande w pou chanje? M ap chanje cheri. Pa fè m sa. Pa fè m sa. Bebe, tanpri. Se pa lè m prale a. Non, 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 non. Ou pa t janm konn enpòtans mwen nan kay lan. Ou pa t janm konn enpòtans mwen. Se pa lè m prale a la pou al di konsa w ap chanje pou mwen, w ap dis, w ap dat. No! E an palan de sa, ou konnen m pa lòt bò a tou? Ou pa ret lòt bò a? Non, m pa lòt bò ankò paske m te sòti. Sa k pase menm? Bon. Dam nan gen yon konpòteman m vrèman pa renmen. M vrèman pa renmen jan l konpòte l anndan an. M pa konprann paske mwen menm se matant ou e kouzen Delou m pa panse l te k ap mal viv avè w lakay la. Bon, se pa jisteman mal viv, men ou konnen Delou te fè m konfyans anpil. Se pa mwen menm kòm kouzen l ki pral vyole konfyans li. Dam lan pa wè ni de ni twa, se mwen menm li vle pou nèg li. Kisa? Wi, jan w tande a matant. Non, m pa ka kwè bagay sa. Bon, m mèt chita andan an, l ap sot benyen, a ti bout rad li sou li, tout bagay sa yo, bon. Non, pa fè m sa, pa fè m sa. Bebe, tanpri, please. Tann mwen, tann mwen, tann mwen, telefòn m ap sone. Alo? Ou gentan rive cheri? Ou mèt antre pòt lan tou louvri. Cheri, kiyès ou rele la? Kisa w ap fè la? Kisa m te di w? Cheri, ann antre pou n al pale. Pa fè m sa non, pa fè m sa non. Cheri, kot malèt la? Wi, sa kapab li gen dwa pa sa k ti bout rad men se pa yon bagay serye k gen nan sa. Bon, matant, se gason m ye. Jan l fè m deklarasyon e jan l ap pale avè m, m gentan santi sa. Ou konprann? M gentan santi sa. E, anplis, chak jou, yon lòt moun antre nan andan. Oh. Chak jou, yon fòm je antre andan an. Kisa? Non, m p ap ka gade bagay sa pou kont mwen konsa. Sa vrèman pa pote m byen ditou. Gen lè m pral chache wè manmzèl pou m pale ansanm avè l pou m konn kòman sa fèt. Non, bon. Vini bebe. Wi, ann ale. Èske w konnen mwen w ap di a misye? M p ap di anyen avè l, m fin pale ansanm avè l. Yo, sa w ap fè la menm? Pa fè m sa! Ba sa poze. Cheri, ann ale. Ann ale, cheri. Ou te konn valè m? Cheri, w ale, wi, cheri. Cheri, w ale, bebe. Ou te gen yon moun ki t ap viv avè w? Cheri, tanpri cheri, vin retounen non. Let's go. Non, bon, ou pa bezwen chache wè avè l non, paske mwen menm, m gentan fè sa k nesesè a, m kite kay la. Ou konprann? Paske m konnen yon jou, sa gen pou l repete kanmenm, e w a sèvi m temwen. Ebyen oke dakò, nou pa gen pwoblèm non, paske jan w di a m ap fè l konsa. Men piga s on bagay ou fè ou kouri pase devan non pou w vin di m sa. Non matant bon ou konnen m byen matant m pa tap janm fè yon bagay konsa. M pa tap janm fè. E pou m ta vini la bon sa m di w yo m konnen yon jou kanmenm w ap repete l yo. Oubyen w ap repete pitit ou dèlò l kanmenm. M pa wè rezon pou m ta vin fè gwo manti sa la. Ou konprann? Ebyen oke, pa gen pwoblèm jan w di a. M ap ret an silans la toujou pou m wè. Ya paske chak jou yon fòm je antre nan lakou a. Lè gen yon bagay pase pou yo pa di se mwen menm paske m vin la m pale ansanm avè w paske depi lòt jou m mèt di w m pa manje. Ok. M pa manje ditou paske sa l ap di m, aksyon l ap fè tou yo pa pote m byen ditou. Ditou ditou. Paske pa gen sa w fè ki pa devwale. M ap swiv pou m wè kòman bagay ap pase. Bon, mwen menm de menm pou mwen tou, bon. Pou jan Dèlo fè m konfyans, se pa mwen menm ki t pral fè sa. E m kwè sa, sa se youn nan 10 kòmandman, sa w wè m fè a la. Byen ok, m byen kontan sa. M byen kontan paske w fè sa. Depi se reyèl vrèman, jan w di m nan, se konsa sa pase, m byen kontan ke w fè sa. Bon, mwen menm, m p ap janm ka rele Dèlo pou m di l sa. Men m swete yon jou l ap konprann kanmenm. Ok nap swiv pase mwen menm ki manmanl m pap ka parèt avèk pawòl la konsa sou li men map espere kanmenm lap jwenn yon lòt moun ki fèy konsa pase gen dwa di se vle m pa vle wè bèlfiy la bagay oubyen se ou menm gen dwa vle pase devan dja m pap gen pwoblèm non map swiv pou m wè Ya paske se konsa fi ye tankou Li pwopoze m sa la ke m pa pran l, l ap mete nan tèt li ke m pral di Dèlo sa kanmenm. Se sa Ou konprann? Li ka vin mete pase genyen, mwen m oblije, m vin pale avè w. Ebyen ok, nou E se sèl ou m esplike sa. Dakò, pa gen pwoblèm. M panse w ap esplike tonton m sa tou men. Wi, m ap di l sa. Men ta di bon m vin la men mwen wè w pa gen la, mwen m pa rete non. M pa gen anyen non, m pa t panse si w t ap vin la jodi a. Ebyen, m ap pase wè w yon lòt fwa tante. Ebyen ok, cheri, pa gen pwoblèm non. Dakò. Humm m pa kwè nan sa l di m la a ou kwè e vre? M pa kwè nan bagay sa li vin di m nan paske twòp tan li ka fin fè bagay la enpi li pase devan paske li panse manmzèl e bèlfi mwen ye li pap pa vin di m sa li pase devan li vin di m sa m pa kwè ditou s on bagay serye li di m nan m pa kwè non. M pa kwè nan misye. Sa son pawòl. Mph. M ap swiv, m ap swiv kòman bagay ap pase. Pase fò m tande toujou. Men ok, bon, m p ap rete non. Ban m wè si m a rantre nan chanm nan pase lòt la te vin kote m la, m pa t ka pale avè li. M rantre nan chanm nan. Yo, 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 sa k gen la frè? Ah, dat m ap rele w m pa ka jwenn ou menn, bagay menn. Sa k pase menm? Bon m ap rele w m pa ka jwenn ou menm. Bon konnen m bezwen w menm. Enben, di mesye ve, n ap wè kanmenm. Enhen, pa gen cho non. M ap tann ou baz, m ap tann ou. Gen pwoblèm non frè. Yo, yo, tchou, tchou. Oh, sa k gen kolon? Apa nou papa? Ah, m pa wè w ap men. Nou poze men, sa k gen men? Apa nou poze men, poze. Kòman kot nèg yo? Monchè, depi maten m poko janm wè nèg yo non men. Sa k dwe pase, sa k pase menm? Bon, m pa konnen men, yo, m pa konn sa nèg yo genyen. Genlè depi m pa la nèg yo abandone baz la souvan men. Se sa l ye a pa. Sa k genyen? Ou p ap chita menm? Pa nou, bon m ba nou chita. Chita non patnè. Mèt alèz kò w frè. Monchè men, aprè m t al lakay madanm ou menn, m panse w ap vini, madanm ou di m ou pa la menn. Monchè sa k pase, m t ap gentan vini menn, men m gen yon dènye rapò pou m te bay, m pa gentan bay. Pandan m pa gentan bay li a sa vin rann ke m pa ka deplase menn. Se yonn nan rezon ki fè m pa gentan vini pou m jere yon seri de bagay. Monchè m pran nouvèl yo wi frè. Ah monchè men konsa bagay yo ye menn. Monchè kòm m te konn bay yo deja menn e m te voye ti dam nan andeyò menn ka yon matant nou menn. Ok. Ou konprann? Manzè te pèdi timoun nan menn. Tèt chaje wi menn. Monchè men, manzè pèdi timoun nan menn. Bagay sa vrèman banm pwoblèm patnè gaz. Yeah Jay. Yeah m la wi menn. Pa gen cho, m ap rele w, m ap rele w ankò. Non, nan baz la m ye a tjou la wi menn. Yeah, bon w konnen, tout bagay te byen pase menn. Ebyen pa gen cho non menn. Yeah. Wi tjou menn. Aprè de sa menn, e jenòm sa, kiyès misye ye menm? Monchè menn, menm mwen m pa konn anpil enfòma, m pa konn anpil de misye menm. Konsa m di w non menn. Men depi lè bagay la fin pase a baz, m pa janm wè misye non menn. Ou pa gen foto misye anyen menm? Menm menm, m pa janm wè misye menm. Ah, ou bay piyay monchè. Bagay yo pa sipoze konsa menn. Moun nan, yow, nèg la ansent sè w mèt la, li pa pran responsablite l frè. Nou pa dwe griyen dan a misye. Bon mwen m pa t dwe vini pou m pa tande nou gentan pran misye, nou fè sa nou sipoze fè a misye menn. Monchè menn, ou konnen nèg yo t ap ban m konsèy menn pou m te poze menn, pou m te bay vag nan bagay sa menn. Bon ou konnen m t ap, bon m te ka tchwe misye menn, ou konprann? Monchè, vag la bon tou wi menn. Vag la bon men, jan sa pase a menn, se pa konsa l te sipoze pase menn. Monchè menn, sa fè m mal anpil menn. Timoun nan k pèdi a menn. Tchay. Menm mwen la, m gen pou m rive kot manman m nan la menn. M te di fò m pase nan baz la anvan m rive lòt bò a menn. Ah ok ok. Men apre sa, tout moun anfòm? Tout moun anfòm wi menn, tout bagay ok menn. Ou pap fè anyen la ou pou kont ou nan baz la menn. Ann rive lòt bò a menn. E bon n al non menn. Ebyen kòman n ap kite bagay sa yo la, e bay moun k ap pran yo? N ap kite yo la wi. Tande, pa fè isi menn. Ok brother. Antre! Antre! Yo, sa k pase w menn? Ah misye ap dòmi menn. Sa k pase w menn? M pa wè w menm non menn. Chè pwoblèm yo vin pou mwen yon sèl kou menn. Alo. Sa k ap fèt baz mwen? Ou konn ba yo nou poze wi frè m. Monchè, nou pa wè vre non, man, paske papa m te voye chèche m al nan lòt peyi, man. Wi, e sa k fè nou pa wè a, wi, man. Ah, monchè, m tonbe la, man. Avan yè la, m tonbe la, man. Konn sa m di w la, non? Wi, man, avan yè m tonbe la, bòs. M panse ke m pral bay Nelly bri la, man, pou m konnen kote misye ye, m ka jwenn misye pou m ka al fè street, man. Sa k pase, man? Monchè, ou sonje lè m t al nan baz la, m t ap pale w de madanm mwen, man. Fi a te di m te fè yon ralanti nan bagay sa a. Monchè, yon sèl kou m wè m parèt la, man, fi a pran malèt li, man. Li di m se ale l prale, man. Ale kòman? Al wè fanmi l oubyen? Ban m bagay la klè, man. Ou genlè ap bwè lontan, man. Ou ka sou gwòg ou, ban m bagay la klè, man. Fè wout li, man. Lè m fè sa, gade menm ajenou m bezwen mete nan pye fi a la, man. Mwen panse se blag fi a ap fè, man. Tout bon. Lè m gade m wè gon motherfucker k parèt la, man. A koulin li nan men l ankò wi, man. Oh, oh, bay fi. Misye rale koulin sou mwen, man. Yo. Sa vle di ou vle fè m konprann, patnè k parèt ak koulin nan rale koulin li epi pran fi a l al avè l. Rale koulin li pran fi a l avè l. E. Pèdi fanm nan. Tèt chaje, man. Sa vle di mwen menm nan sans sa la, sa m konprann, brother, se yon bagay ki te la deja, man. Wi man, konsa bagay yo ye frè m. N ap wè kanmenm baz, n ap wè kanmenm paske depi m rive a man, m gentan rive deja, ya n ap wè frè. Ebyen pa gen pwoblèm non man, m pral bay Nelly bri la epi pou m konn sa m fè la man. Ebyen pa gen danje non frè m. Ebyen ok alèz baz. Ya. M al bay Nelly bri la man, m konn ke misye ye man. Manzè genlè te gentan gen boul nèg li man. M pa kwè manzè te ka fin kaka sa man. Sa m konprann brother, ou wè lanmou se yon bagay ki reyèl man. Sa vle di, depi kè moun nan vle w, ou pap bezwen fòse l man. Men man, si w rete w wè yon patnè antre anndan a koulin vin pran fi a, e fi a san fè okenn anyen, san redike l ale, sa vle di se yon bagay ki byen planifye. Se just kite moun nan ale man. Si vrèman kè l se ou l bezwen, l ap tounen pou kont li man. Ou pa bezwen oblije chita la ap bre man. Brother sa pap chanje anyen man. Bonswa. Ou vrèman bèl wi cheri. Mèsi. Eskize m wi, dèske m ap pase, m konprann nan wout ou, m rele w, m wè w pase, m salye w pa salye m poukisa? Son, li pa obligasyon non pou m salye w. Non. M byen kontan paske w salye m tou. Wi, men poutèt sa ke mwen di w poukisa w pa salye m, ou pase, Bon. mwen m rele w. M pa konn fè sa. Ok. Ou pa konn fè sa? Ou anfòm kounya, ou fini? Non, m pa fini non, men m pa kwè. Yo ou wè patnè a, fò m ta fout misye yon leson wi. Ki leson ou pral bay menn? Kounya ou pral kriye dyèl menn poutèt kisa? Pou yon fanm menn? Fò m fann mouda misye menn. Misye pa ka rale koulin sou mwen monchè menn. Non monchè sa pa bezwen rive jiske la menn. Sa pa bezwen rive jiske la. Ou konprann sa m di w la menn. Just met tèt ou sou zepòl ou brother epi lavi kontinye menn. W ap jwenn yon lòt menn. Petèt se pa moun sa Bondye te sere pou ou menn. Petèt moun Bondye sere pou ou a l ap vin nan wout menn. Se vre m pa bay fi a tan menn. Paske wè se sa map diw la wi papa. Erè a sil soti bò kotew ew konsyan menn, ou konn fi menn. Moun nan merite tan menn. E reyèlman vre brother nou pase twòp tan nou nan baz wi menn. Sa vle di fòn ta chanje fizi nou depòl wi menn. Enben, se yon bagay ki pou fèt. Sa se yon bagay pou fèt paske ou se yon jèn, mwen se yon jèn, nou se yon imen kanmenm. Nou se imen pa gen pwoblèm, men chak moun gen sans pa yo. Se vre? Se sou sa pa ye. Byen dakò, pa gen pwoblèm. Mèsi. Dakò. Bèl ti grenn fanm konsa menn lap pase l pa salye m, m salye l e pa gen pwoblèm. Pou prepare erè kap vini an menn. Men sa pa enpeche m non menn pase m sonje mafia menn. M oblije bwè ti gwòg mwen menn. Ay sa sak genyen menm, ou pa tchou menn. M pa wè misye menm non papa. Bon m prèske pa wè w nan baz. M pa wè okenn nèg nan baz non menn. M pa konnen menn, met tèt ou sou zepòl ou epi menn pou n rekòmanse menn, pou n antre nan baz epi pou nou kontinye menn. Paske se nan baz la nou bay tout blag nou menn. Men pa gen cho non menn. Sa w di m nan menn, m tande konsèy yo menn. Gad kòman moun vin wè m sou chemen m gate sa. Oh mon Dieu. Epi tou pa menm gen pawòl nan bouch li. On ti enbesil ouff. Moun nan mèt wè w pa sanble l fò l kanpe w. Antouka ouff. Je m'en fous. Enben brother pa gen danje non menn. Kòm m pa t wè w, m te pase wè w menn. M p ap rete plis menn, men m swete w pa bwè ankò menn. Epi pou ka reprann ou, epi aprè menn wa ba nou, wa ba nou yon kout fil menn, wa tcheke nou nan baz menn. En pa gen cho non menn, m p ap rete non menn. M ap tou lage wi brother. Ya. Cheri, konnen jan bagay yo ye la, m pa ka kite w la konsa, konsa m di w lan. Jay deja konnen relasyon nou. E l aksepte pou nou ansanm, konsa m di w lan. E sa m gen nan tèt mwen la, m anvi marye avè w, konsa m di w lan. M anvi marye avè w, bagay sa yo. Jis, m vle pou nou reyalize de pwojè, de pwojè ou konprann. Men kot sa vle di m pa vle kite w la, jis m vle marye avè w. Konprann, bon m pa konnen si w ap pale a misye. Bon, sa w di a se vre wi. Li bon. Men ou konnen, frè m nan, se li ki okipe m depi lè paran m fin mouri. M pa gen lòt moun ankò. M pa ka pran, m pa ka ba w yon repons san m pa pale avèk li. M konprann ou, men fò w konnen misye gen vi pa l deja. Li menm, misye marye, misye nan kay avèk madanm li, wè sa m di w lan. Wi, m konprann li nan kay madanm li. Men pa bliye, li menm li mete m nan kay la, li toujou peye kay la pou mwen, e m pa ka pran pyès desizyon san ke m pa pale avèk li. Humm ou resi vini manman. Ah kòman m te ye ankò bon si m pat vini menm m vini kanmenm sa gen pou di ankò. Men m panse ou pa tap vini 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 mete w alèz men chita pitit chita ouff chita chita chita. Mwen pa chita ou kwè m ap ka chita? Sak pase? Non mwen fatige la. Ou monte kabann mwen avèk tout bagay nan pye w. Ouff machè dra pa manke non. Mwen oblije fè menm jan avèk ou. M tèlman anvi wè w kòman w ye menm di m. Sa gen kòkò di m m tap gentan vin la men sa m pa gentan vin la. M sot lopital, m sot wè kouzin mwen an ki malad. Men, m kwè w pa konèt li. Men, pandan m sot lopital, m di m ap tou pase lakay ou, lè m vin reflechi, m wè se lopital m soti. M pa ka pase a menm souvètman anlè a, m di m al lave figi m lakay mwen, pou m ka gentan retounen. Gon mafya k kenbe fè m pale anpil, gate sa m ye. Anwi, se ti gason, depi se sa k fè ou potko rive la, ou te nan ti gason. An palan de sa, m gen pou m di w. Se sa fè chak jou m toujou ap rele w nan telefòn pou vin nan, w toujou ap ban m manti, ban m manti. E pa manti m ba w kòkòt. M konprann sa w. M dakò sa w di a. M konprann sa w di a, men se yon bagay m bezwen fè byen rapid, sa m di w lan. Sa vle di mwen, stil de vi m ap viv la, stil de vi m ap mennen an, m pa renmen l. Konn sa m di w lan? M konprann cheri, m konprann. Men fò w konprann mwen tou. Se frè m li ye, paran m mouri kite nou, depi tou piti li menm se li k ap redi avèk mwen, mete m lekòl, fè tout bagay pou mwen, m pa ka al pran desizyon pou m al viv avèk ou, pou m marye avèk ou, san m pa di l sa. Ou konprann? Se frè m li ye, se li k ranplase manman m a papa m. Ok cheri men sa w ap fè. Lè misye vini, w ap mete misye chita pale avè l, konn sa m di w lan, pale avè l, men m panse l ap aksepte kanmenm. Konn sa m di w lan? Paske. Pale avèk li. Fò m marye avè w. M ap pale avèk li, sa l di m, si l dakò. E jis avan ou ban m zen an, ban m yon ti dlo lakay ou a wi. Ou pa konn gen dlo glase lakay ou tou? Non, m pa mete dlo nan frijidè a vrèman vre. Ou konnen m plis fè tan m nan lari. Talè, avan w ale m pral chache yon bagay pou ou. Ou konnen Dèlo te pati? Wi. Wi, Dèlo fè 6 mwa deyò. 6 mwa deyò al kite yon kouzen l lan. Ou konn tout bagay yo deja pitit. Ban m ale pou m ka ba w byen. Byen, egzatèman. Ou konnen kouzen an la mwen menm m konnen se kouzen m e kouzen mari m pa gen pwoblèm ansanm avèk li la. Sa k pase? Li vini, premyèman li kòmanse ap ban m tripotay de Dèlo. Dezyèmman. Tankou kisa? Tankou l ap di m konsa, Dèlo se vagabon, m pa sipoze gen konfyans nan li, sa k pou di m kote li ye a, se pa avèk lòt fi li ye, bagay sa yo. Se toujou konsa. Bezwen m bezwen la, wi, ban m zen an byen. Li deklare m, li di m konsa, li renmen m. Ou pa foule l yon kalòt? Ok, men si l pa dakò m pa ka fè anyen paske se li k ranplase pou manman m a papa m. Pa ka fè anyen. Non, m panse l ap dakò kanmenm. Men m anvi marye avè w. M panse l ap dakò. M ta swete sa. Fò w pale avè l. M ap pale avèk li. Kòm se zanmi w li ye, bon, m kwè l ka dakò. Men m pa ka pran yon desizyon san ke li menm li pa di yon mo nan dosye sa. Alèz. M konprann ou. M konprann ou. Men fò w pale avè l. Epi ok cheri, M ap tann repons ou? Wi. M ap rele w pita. Depi m fin pale avèk li, epi m ap tou rele, m ap tou rele w pita pou m di w sa ki sa l di. Ok, pa gen pwoblèm. Bon. Epi ok cheri. M p ap tèlman rete non. M dakò. M panse, wi, m prale. Ebyen, n ap pale pita. M ap tann apèl ou. Ebyen ok, m ap rele w pita. Dakò. Dakò cheri. W ap pale de kalòt, mwen menm se pwazon m t ap planifye pou li. Oh wi! A rezon, a rezon. Pwazon m t ap planifye pou li. Bon m di w byen, menm lè se pa avèk kouzen l m ta ye, li ta sipoze gen m respè. Oh non, ou fè m sezi, ou fè m sezi madanm. Kisa? Non, yo panse, li li panse l t ap vin jwenn piyay. Kisa, ou pa mete l deyò? Non, m pa mete l deyò non. Bon, kisa w ap, kisa w ap di Dèlè lè l vini li menm? Bon m poko, m pa eksplike, m poko eksplike Dèlou anyen tou non. Men l vini? Li vini, nou poko pale tou. Nou poko pale, li vini. Ki mirak li poko parèt la, m anvi wè l. Non, m pa non, m pa nan kite w aprè mari m menm. Paske non, se vre wi. Non, se pa sa non. La pou vin lakay mwen te gentan pran 30 minit ap pale ak yon lòt ti gason. Jiskaske w ale ti. Non, non, non. Ou pè bout dan w? Non, m pa pè bout dan m non, men m sere. Janm wè l lontan, m pa janm wè l. Kòman li ye? Li fè vyann sou li kounya a? Li ogmante yon kilo. On kilo sèlman? On kilo. Ou konn sa k bèl la? L ap chache epi mwen menm m ap gra. Non, ou raz wi nan sans sa. Non, e pa sa non, sa pou m fè? Kisa w vle pou m fè? Pou m bwè TLC? Sispann manje. Non, monchè, m pa ka sispann manje. M ap tonbe feblès. E mwen, e mwen, bon e mwen k ap chache gwo a menm. Kilè m ap gwo? Non, ou se, non, jan w ye a, ou sexy ou pa depi ou wè lè w ap vini la ou gentan kanpe nan wout la fè tèt mwen. Oh, tankou, tankou moun serye non, ou makak wi. Oh non. Kite m konsa. Dèlo renmen m konsa. Bon menm kouzen m vin renmen m. Oh, nan kantin nan kay la, oh gen afè, oh kouzin gen afè. Bon, byen petèt se sa. Afè pa l li te ye. M konnen. Li pa ka la cheri. Men non se, men rezon. Paske ou pa sipoze fè moun konfyans. Mwen menm m pa t ap fè yon kouzin mwen konfyans ansanm avèk Delo. Imajine w gad jan m byen ansanm avèk ou. Ou wè m janm fè w konfyans ansanm avèk Delo? Non! Dayè m gentan Paske w pa fanmi m vre. Non, se pa paske m pa zanmi w cheri. Non, non, se pa sa cheri. Se pa sa. Ban m di w byen. Gen de jan ou ye. Non, m kwè nan tèt mwen, m kwè. Ou pa sipoze fè moun konfyans ansanm avèk 100%. Mwen menm m pa gen, m pa gen yon moun m fè konfyans non. M pa gen yon moun m fè konfyans. Wi, non, imajine w, mwen menm m pap gon kouzin mwen pou m kite l nan kay ansanm avèk Delo. Sa vle di Delo mal fè? Poukisa Delo, non, bon m di w, li mal fè. Li mal fè se li ki lakoz, se sak fè m pa tèlman enterese pou m esplike l tou. Li fòk li mete nan tèt li. Li ka yon konplo de li menm avèk kouzen l lan tou pou l wè ki fanm ou ye. Ah bon, bon si se yon konplo m tou divòse. M pa kache di w. Si se yon konplo m divòse m pran kouzen an. Mwen fouti! Ou twò damou. Si se ta yon konplo m divòse epi m marye avèk kouzen an. Bon se l ap eseye se yon ti jwèt l ap fè n ap jwe ansanm. Al kwè l non. Ti kè l tou piti. M pa kwè se yon konplo. Paske Delo se yon moun ki fè m konfyans e ki renmen m tou m pa kwè l ap fè sa. Ebyen. M plis kwè se frekan kouzen an frekan ou konnen. Ti jèn sa yo se konsa. Bon, sijè sa m ap pote pou ou pa bezwen di Delo anyen paske m pa kwè l ap kwè. M pa konprann non, sa vle di jere sa yon fason pou wè si kouzen an ap fè l menm si l la. Ka te petèt se paske l pa t la. M pa konprann non. Li vle pwofite, pwofite de. De absans li? Byen m tande sa w di a wi men an kesyon de respè. Non ou pa bezwen di Delo anyen. Sa vle di si Delo vin dekouvri yon bagay pou kont li. Si l vin dekouvri yon bagay pou kont li se la pwoblèm nan ye. Non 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 la wap fè swivi an. Ou konprann? Wap fè swivi avèl pou mwen se yon bon ide. Wap fè swivi sa k te pase deja. E an dizan ke ou panse ke l te dèyè tout sa kap fèt la. Ou konprann non? Ah, lè w fin di l sa ou pral konnen, epi li menm lap pran desizyon ak kouzen l. Humm, ou di m yon pakèt bagay. Dayè 100 se 100, si se ou menm ka di l san prèv, ou pa gen pyès prèv. Ou pat ou pat anrejistre anyen. Se vre paske wè gason, gason toujou renmen fanmi yo. Bon, de la sòt wi, men se pa tout. Nou pa oblije fè yo ansanm. Banm, banm di w non, pa sa, m pat vin pou m rete non. Ou pa fè manje, ou pa fè anyen lakay ou a. M pat la, m pat la tou. Non, m pa kwè w t ap vini tou. M pa kwè w t ap vini. M pa te kwè paske ou bay manti, ou pi mal pase Jovenel. Ou bay manti anpil. Wi, mèsi anpil madan Jomo. Ann ale non manman. A gason mwen n ap pale ankò yon lòt fwa bon. Mwen wout kay mwen. Bon, ay, kounya la m sot mete l deyò. Fò m al fè yon ti kouche pou m tann Dèlo vini. M fè yon ti kouche la pou m tann Dèlo vini pou m pou l di m kòman sa te ye pou li. Bon ki mannyè ak Tolimena sa vini tou la? M pa menm kwè l t ap vini. Kouzin ou la? M la wi kouzen, m fè yon ti kouche la. Ou la repoze w? Konnen m fatige, m ap fè yon repoze. Se sa l ye wi. E, pran yon ti gout dlo mwen non silvouplè. Ah ok, pa gen pwoblèm. Ok. Ya, mèsi. Ha! Mesye! Ta ka priye kouzin mesye. Gad yon bèl okazyon m jwenn jodi a mesye. M bezwen pran dlo pou li. Ayy, m ap tounen ti bagay sa pou li. Ok. Pou ta ka priye kouzin. Poukò l pa kwè? Ok, l pa parèt. Se yon bèl. Mwen oblije kanmenm. Kouzin men dlo a wi. Mèsi. Ok, mèsi anpil. Ban m pran pou ou non kouzin, ban m mete la. Mèsi anpil. Pa gen pwoblèm kouzin. Ok. La a, pa gen rans menm. Fò w pran la a wi. Kèt, sa k pase jodi a la? Kouche sou do l ap mande m dlo. Pou dat ti bagay sa nou menm m pa ka jwenn okazyon. Bon, m a fè yon ti tann la paske m konnen pa twò lontan la, aprè kèlke minit, bagay la pral kòmanse fè efè sou li. M ap met pou li jodi a. E jan m te bezwen l. L ap mande m dlo. E si w wè bouch li nan dlo mesye. Ay, kite m tann li la. M gade m la ankò. M ap tann li la ankò. Bondye menm ki te avèti matant mwen. Kèlkeswa sa k pase la a, m pou ryen. E, m konnen matant sitirèz. Li pa menm konn afè moun li gentan antre bouch li ladan. Ay, m konnen matant pral ba l tò wi. E m konnen bagay sa gen pou l fè zen kanmenm. Men m ap gen rezon, paske m te gentan pran devan menm. M konnen li fin bwè dlo a la, m ap tann li. M pral mete pou li. E jan m wè kouzin nan la a, se pa tout siwo dòje a non. Byen jwe ti gason. He, genlè kouzin dòmi. La linèt wi. Sa m ta fè la? Yeah, m deja rive menn. Sa w di m la? Enhen. Ou kwè? Ban m tou fè l yon fwa tande, avan 5 je vini la. M konnen kiyès li ye. Se. Ay. Kisa mesye? Kisa, kisa? Non monchè, m rive lakay la la, m pral, m pral benyen epi m ap sòti talè. Non men m pa kwè sa. Ah, ok, ok, ok. Non, jisteman, men li. Enhen. Ah, men sa m ap fè. M ap fin rantre la epi m pral benyen, m ap fin pale ansanm avèk madanm mwen. Non, ou konnen. An ebyen ok, pa gen pwoblèm. Non, m ap ba w bri, m ap ba w bri, pa enkyete w. Ya, m ap ba w bri, pa enkyete w.